Li wè yon lòt machin ki kwaze devan machin pa l la. Epi yon pakèt bann nèg desann avèk zam alamen. Nèg yo salye l, men li pa pran lamen an paske l pa konprann sa k ap fèt la, li pa konprann sa k pral pase a. Si li wè nèg zam alamen, li pa ka konprann. Epi chèf bandi an lonje yon zam ba li. Li di, pran zam sa. Ou jèn gason, m pral fè w fè yon eksperyans, yon bagay ou p ap janm bliye pandan tout rès vi w. Pran zam sa a. Pran zam sa a epi w pral wè. Epi misye ap gade, li pa pran zam nan. Epi bandi an gentan tire marenn maryaj la byen vit, yon fason pou l montre misye ke se pa yon jwèt. Li di misye, ou pral fè yon bagay la, w ap pran zam sa a, avèk zam sa w pral pran an, epi w ap tire sou madanm ou. W ap tire sou madan marye w. Epi misye etone. Misye kenbe zam nan, men li pa konprann. Epi li gade madanm ni. Epi fi a ap sipliye l, l ap di, cheri, pa fè sa. Ou konn jan m renmen w, jan ou renmen m. E jodi a se jou maryaj nou. Cheri, pa fè sa. Epi misye pa gen ide, okenn ide pou l fè yon bagay konsa. Misye pa gen okenn anvi, pa gen anyen k antre nan li pou l fè l. Misye reziye l. Menm ke nèg yo tire l, nèg yo tire l. Men misye pa anvi tire sou madanm li. Misye di bandi an, m p ap kapab fè sa. Misye di bandi an, m p ap ka tire sou madanm mwen. Men madanm mwen, m pral, kòman m pral fè tire sou li? Bandi an di, enben, pa gen pwoblèm. Bandi an pran zam nan nan men misye. Li di misye, enben, m pral fè yon bagay pou ou. Epi bandi an pran zam nan, li lonje zam nan bay dam nan. Li di dam nan, pran zam sa epi tire sou mari w. Dam nan gentan pran zam nan. Epi dam nan gade mari l. Li gade zam nan. Epi bandi an di misye met ajenou. Mwen fè w kite egare nèg sòt. Bandi an di w twò egare, ou twò sòt. Ou pral regrèt. Epi li di fi an, tire sou misye, sinon nou menm n ap tire w. Epi fi an fè kèk ti simagri, l anvi kriye. Oke, sa ka fè l mal, men li pwente zam nan kanmenm sou mari l. Epi li gade mari l, li peze gachèt. Ko! Ko! Li peze gachèt epi pa gen anyen ki pati. Zam nan pa t chaje, li pa t gen bal. Epi le moman ke bandi ap di misye egare, nèg sòt, m vle fè w konnen ke fanm pa janm renmen gason. E kounya la a, ou pral reyalize ke fanm pa janm renmen gason. Wè, si zam nan te gen bal, lè konsa w gentan ap benyen nan san, lè konsa w gentan mouri deja. Egare, nèg sòt. Ebyen, se te Dave Mike, atis pa w la, patnè pa w la, ki te avè w la. Konnen, sa k ap fèt la se reyalite, sa fèt tout bon.